Valè sakrifis mwen m fè pou fanm sa pou nèg kite m mesye m pa kon vye vakabon. Kyèt. Lapèn a gason, gason se pou tout gason. Kisa w gen la? Sa k kriye? Yow, ou pa ka gason w ap kriye menn, pale avè m non, kisa w gen menn? Kiyès nou ye mesye? Ah monchè, ou pa bezwen konnen sa, sa twòp tan monchè, pwoblèm yon gason se pou tout gason menn, jis di m kisa w gen menn. Yow, m gen pwoblèm. Ah, depi anba m ap vin la m w ap kriye menn, sa w gen, pale avè m menn. Pwoblèm menn. Sa pou gwo pwoblèm wi menn. Yon fanm w ap fòse pou li, epi li arive twonpe w ak yon vye vakabon. Yon vakabon? E ou pa tiye misye nèg? Yon nèg pran madanm ou epi ou pa ale, ou pa tiye misye. Yo, ale nan peyi w pou li menn. Ki bèy misye ap fè la? Bon, ou wè si w pa ka m ap pral ansanm ak ou si w pa konn kote pou ale menn. Èske ou ka peye m? Oh, peye m m ap fè sa pou ou. An pasan, kouman misye rele menm? Yo, misye rele Frisly. Frisly? Ah, monchè, monchè. E sou m sou wi nèg, e bwè m sot bwè monchè. Pa bezwen tiye nèg la pou monchè, ale legliz nèg priye pou li menm. Ou deja ban m yon bon lide la fò m fè nèg. Ah monchè, ou pa bezwen tiye nèg la menm. Yo, ba misye konsèy, vin ba misye konsèy, vin pale avè misye menm. Okipe misye, e kleren nou sot bwè dèyè a la, e di si w wè nou ka ba w vye konsèy, e kleren nou sot bwè, nou sot bwè yon gwo boutèy wiski la, e brother. Sa di, misye fè m twòp mal. Yo, bon konsèy ou ban m la. Brother, brother, gade, brother, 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 ban m pale avè w, brother. Men bro, m pa rete non nèg. Gade, pa okipe moun k ap di w tiye moun, bagay ou pa t mete moun nan wotè a. Si ke moun nan te fè w bagay mal. Ann ale non Frisly. Baba!